Mesye sa te izole l lakay li pandan 56 an pou evite pale e rankontre a nenpòt fanm a tou pri. Callixte Nzamwita te gen 16 lane lè l deside ke sa l pi pè nan mond lan se te fanm. Li te sitèlman pè yo ke l pa t ka sipòte senp prezans yon fanm san l pa sibi yon atak de panik. M pa ta di w pale avèk yo menm. Li te konstwi yon baryaj alantou lakay li pou okenn fanm pa apwoche l. E depi lè sa li pa soti anpil. Callixte sanble sibi jinefobi, yon pè mòbid e irasyonèl anvè fanm. Sa k pi ironik lan, sèke se fanm ki pi pran swen l e pi enkyete yo de li nan Rwanda kote l rete a. Yo toujou lanse rad, manje, ansanm avèk lòt bagay bazik sou lantouraj kote ke l rete a. Malgre l pè pou yo pa apwoche l, li asèpte bagay ke yo voye pou li yo ansanm avèk yon distans. Pataje videyo sa e abòne ansanm avèk paj sa pou plis videyo konsa.